Cheri, eskize m, cheri, eskize m, se pa fòt mwen. Mwen dwe anpil eskiz, cheri. Wi, cheri, bonswa. Bonswa. Non pa m se chofè Maxime Stey, ou menm? Non pa m se Michaela. Ok, Michaela, pa gen pwoblèm. Jis, Michaela, ki bò w sot la? Se mache m ap sòti. Ah, ok, mwen m ap sot lekòl. Jis Michaela, m pa konn si w pa twouve sa dwòl, jis ou te ka fè m kado nimewo telefòn ou pou nou te kapab rete an kominikasyon? Bon, m pa gen telefòn, se papa m ki gen telefòn, papa m pa vle m ba lajan sou machin. Petèt si w gen nimewo m, ou ka ban mwen, m ap rele w. Se vre cheri, pap gen pwoblèm non. Kòm tou mwen pa gen telefòn nan men w, m ap ekri l nan papye ba ou, jis pou nou ka kontinye pale. Ah ok, m te gen pou ekri deja, m ap ba ou l cheri. Dakò. Anben ok, pa gen pwoblèm non Michaela. M ap rele w. Anben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Ok. Kounye a, jan m wè ti gason sa la, dè fi ye tou, li anvi koze, kòm m wè li pa twò mal, li ka pase wi. Waw mesye gad yon anj depi map mache premye jou m rankontre anj sa sou latè e m espere ke Bondye ap fèm gen fanmi e map. Abòne a chanèl la klike sou ti ba wouj sa mezanmi klike sou li abòne a chanèl la epi klike sou ti klòch la ki kotel la mezanmi abòne abòne mezanmi mwen renmen nou mezanmi abòne a chanèl la konprann m renmen nou e pou nou nap travay I love ya.